gade si manzè renmen m se vre. Paske di kiko jodi a m kapab nan eta sa, m ka nan pozisyon sa jodi a. Paske gen anpil moun ou wè nan lavi a, anpil jèn fi, yo toujou ap di yo renmen w, yo renmen w, yo renmen w. Men kan yo wè w ki nenpòt nan ki nenpòt eta, yo toujou panse ke ou pa anyen. Men jodi a m vle degize m nan fason sa, just pou m kapab panse si manzè renmen m. Malgre m ap chwazi ti flè sa, ti flè balad sa. M chache nan fèy bwa yo pou m pote pou li. Sèl jan l akeyi l, konsa li ka jwenn yon gran flè. E konsa tou sèl jan y akeyi tou, e konsa li ka pa jwenn menm tan byen. Paske pou m kapab toujou kontinye, pou m kapab panse kiyès ki li menm nan. Paske gen anpil jèn fi, lè w ap gade yo, ou ka fè yo kado yon bagay ki vo, ou wè yo anbrase w, yo kontan. Men ala moman pou w fè yo kado yon bagay ki pa vo anyen, yo toujou gade w, imilye w. Men jodi a, flè sa ki pral pwouve m, ansanm avèk jan m ye a, ki pral pwouve m si manzè renmen m se vre. Mwen pral deplase pou m kapab chache jwenn li, epi m ka fè sware ansanm avè l jodi a. Kot mennaj mwen la paske li rele m may kote l, may kote ki a la m pral kote l. Ok bon m kwè se la yo pral chèche rejwenn mwen. M ap tann li la. M ap tann li la konsa, m kwè se la ke li pral chache rejwenn mwen. Ki mwa ki pran pil tan sa? Li pa janm konn pran tan lè m konn rele l. Se menm mont m bliye m pa met nan men m non tèlman lè ap fè dezòd m poko wè l. Ban m swiv m wè si m poko wè l vini. Kèt, kwè se pa li k ap vin anba la? A wi men l ap vin anba. M ta sere flè a pou l pa wè l nan men m. Lè l vini m ap ba l. Ah, ok, wi. Oh, bebe, kòman w ye? Konsa, kòman w ye? Ou byen? Kòman w ye? E pou dat m ap mache la mwen. M konnen sa, m konnen sa. Ok, tande bon, sa fè w konnen, m konnen w ap fè anpil efò vre pou w kapab rive la paske m konnen wout la vrèman long se vre. Menm mwen menm sa t ap panse l ap di, men se ki mennaj ki ap pran anpil tan konsa pou l rive la konsa. Ou konnen se pou mennaj mwen m oblije, soli pa soli m oblije soti. E vre? M kwè m te manke w anpil paske m sonje w anpil. Apre sa, di m non, e rad sa yo, pou kòman w mete konsa? Ou konnen, m pa chache sou anyen, m pa gen anyen menm. Bagay mwen, m pa gen anyen, m pa gen kòb pou m achte bon. Se vye mayo sa yo, m konnen m sot pase la m wè yon kote epi m pandan m wè m ap sot lari a pou m kite li. Ou pa jwenn travay, ou pa al travay? M pa travay, m pa nan anyen nan moman an. Nan moman an, m te ka di w mwen sèl, ou konprann? Mwen se sa k fè w wè jounen jodi a, mwen kapab chwazi dakò rele w la konsa pou nou ka fè ti chita pale, ou konnen. M pa konnen kijan w ap asèpte m paske m nan move pozisyon, nan move eta, ou konprann. M tande kòman bagay yo ye. Men chak tan ou rele m e nan wout ou rele m ou pa janm ay moutre m kote w rete, ou pa janm moutre m kay ou, se nan wout ou toujou ap rele m. Bon, konnen, n ap gen tan pou sa, ou konprann, n ap gen tan pou sa, epi pou m ap gen yon lè m kwè n ap kapab, avan lontan, m ap mennen w lakay mwen, dakò? Pa okipe w. M pa dakò chak tan pou w ap rele m nan wout, lè zanmi m yo ap pase la kounye a pou yo wè m ap pale nan wout, ou poko janm mennen m lakay ou, pa moutre m kote w rete. Tande cheri, ou konnen m ap fè tout sa k posib pou m kapab mennen w lakay mwen bagay sa, ou pa bezwen okipe w, konnen m ap mennen w lakay mwen kanmenm. Sa di ki nenpòt moman, menm jou, yon jou ke nou vin arive rankontre jodi a, se konsa yon jou tou m ap kapab toujou pran w, mennen lakay nou, pase yon jounen ansanm e nou bwè ti ji ansanm, ou konprann? M ap dakò, dakò men mwen m pa ka tann ankò jiskilè w va mennen mwen lakay ou. E vre? Ok, pa gen pwoblèm. Mwen pa konn kote w rete. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap fè sa ki mòs la pou ou. Pou al pot misyon an ba patwon an la, bon. M pot bagay la ba patwon an depi lòt jou yo ban m bagay la pou ba patwon an, m pa janm wè li. M pral chache mwayen wè l la, pou m pote bagay la ba li. Mwen dakò, kote m vire, pou m pote l ba li. Bon, ou konnen, chak tan malgre nou toujou rankontre, men, menm si m pa gen anyen pou m ba w, men chak jou k pase plis, mwen toujou vle fè kè w kontan. Menm si m pa ka fè kè w kontan avèk yon gran bagay, men m vle demontre w ke lanmou ke m gen pou ou a plis ke richès, plis vo ke richès ke tout sa ke m te ka posede, men m vwè ou vle demontre w ke mwen gon lanmou ki nan kè m pou ou anpil. Pase bò isit, ti kap, bon, ok, ya ou mèt chita, ou mèt chita. M pral fè w yon ti sipriz ki pa twò gwo e ki pa twò piti tou. Ou pral gade l, ou ka wè l piti, men sa pral depann jan w pran l lan. Ou ka wè l piti. Dakò? Ouvri zye w. Sa m fè w kado. Konsa l fè, ah, ok. Epi ti patnè sa k ap konte lajan, li wè lajan nan men l la, konsa l pase li konn konsa. Men ok. E jodi a tou m ap konnen ki moun mwen te gen nan men m. E jodi a tou m ap dekouvri kiyès ki te ye, ki moun li te ye a. Li t ap di l renmen m. Epi l pa t janm renmen m se vre. Bòn chans, ok. Oh, ti cheri m pale w. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Anfòm. Oh, mwen kontan w la. Ou bèl wi. Mèsi. Sa fè ke premye jou mwen pase nan zòn nan, mwen rankontre yon bèl ti tankou w. A mwen menm tou, premye fwa tou m rankontre yon bon ti gason tankou w. Oh, se vre? Mwen si tèlman kontan sa. M si tèlman renmen w. Ah, mwen sa m t ap chache, se yon moun m t ap chache. M rankontre avè w la, m santi tout sèvèl tèt mwen ekate nan mwen, m santi pou ou menm pa gen ankò. Bon, ou di tout sèvèl tèt ou ekate, mwen pa m nan men m pa konnen men. Oh, a men se vre cheri, a men sa te gentan fèt cheri, waw. Kòman w ye? Mwen anfòm e ou menm? Ki kote w abite? M abite pi ba. Se vre? Men èske sa pa t deranje w si ou montre m kote w abite, si yon lè m te ka pase fè kèk vizit? Sa pa p deranje m non. Se vre? Non. Apre sa, ki kòman w ye? Mwen non pa m se Mackenson. E ou menm? Non pa m se Jodine. Oh, ou gen bèl non wi. Wi, ba, mèsi. E vre? Ebyen, ann ale. Mwen pral antre lakay mwen, e mwen pral chanje m. Mwen kwè ke avan, ok, jodi a m kwè y ap pote kòb la pou mwen. M gen pou m al tann kòb la lakay la, paske lè a gentan fè anpil. Ban m rive lakay la. Ban m rive lakay la. Oh, cheri, yon misyon yo te ban m bay yon patwon la. M si sa ap deranje w ke si w te ka pase bay li avè m. Pa gen pwoblèm non. Se vre? W ap kapab? Anben, nou deja ale cheri. Ay, se, li ta avanse wi. Kèt, misye poko janm rele m e ni, kilè ye la? Afè vrèman ap fè defo la, misye pa janm rele m, pou mwen poko voye kòb sa pou mwen. E kòb m ap tann, li konnen m ap tann kòb la. Se pa voye kòb la pou mwen. Epi m pral sòti. M pa ka nan pèdi tan non, fò m ta tann misye pi rapid. Wi, se la l rete, m pral kay patwon an la. Oh. Mwen anfòm. Ou anfòm? Wi, mwen anfòm. Kòman w pase jou? Mwen trè byen, mwen trè byen. Oh, w akonpanye avèk bèl moun nan? Wi, se sa se mennaj mwen, bon. Ok, ok, ok. Kòm m t ap travay, m pa t gen tan m te vin kote w la, bon. Talè yon misyon te ban m ba ou, m pral ba ou la talè, men sa se mennaj mwen. Ok, ok. Salye w. Cheri, vin salye patwon an pou mwen. Ok, oh. Bonswa bèl madam. Kòman w ye? Sa m fè w kado. Sa w gen, sa w gen? Ok, bon, kòm ke m pa konnen si w pa chita tou, si w pa pou chita bagay sa yo, m pa konnen si w paske ou ka prese. Non, m pa si tèlman prese, men w konnen yo pa konn ba moun bagay san konte, fò m ta chita m konte l ba ou. Bon, m mèt pran chèz sa, pa gen pwoblèm. Gad la, w ap pran chèz sou mwen, silvouplè. W ap pran chèz la pou mwen. Dakò, pa gen pwoblèm. Mèsi, cheri. Bon, pa gen pwoblèm, mwen bay madanm mwen. Bay mennaj mwen, wi. Chita la, bèl. Chita, pa gen pwoblèm. Sa flanbo ba ou la, ou konnen. Ou pa konn ba moun bagay san konte. 6000, 6000, 7000, 8000, 10000, 10000, 11000, 12000, 13000, 16000, 17000, 18000, 18000, 19000, 19000, 20000 fran, 21000 fran, 22000, 23000, 4500. Ok. Mwen kwè sa te. Dakò, ok pou mwen. Mwen konte l pou ou, patwon. Ok, pa gen pwoblèm, bon. Se tout bagay, fò ou rekonte, yo pa konn ba moun lajan san konte, patwon, ou pa konprann? Ou ban m kòb la lanvè. Ou al ban m kòb la, wi. An premye moun nan depi nan konte a te ban m lanvè, mwen pa t retounen konte l ankò, se sa k fè ou wè li gon ti jan lanvè. Kòb la lanvè li pa bon, paske ou pa dwa bay. Wi, sa w di a se sa, patwon, sa w di a se sa. Ou dwa pou bay li yon sèl fason pou yo fè l. Ok. Mwen pa fòt mwen patwon konnen, fè sa, erè pa konn pa pase. Men depi li kont kanmenm, li pa chire, li pa mouye lapli. Panse ke kote ou pral mete l la, li pap gen pwoblèm. Tito, pou sa, mèsi. Malgre kòb la kout, men kanmenm, m pa konn si w ap bezwen kòb pou kapab peye machin yo, pou kapab pran sa. Non, ok, dakò, pa gen pwoblèm. Al distribiye yo nan wout la. Ok, ou konnen lè fini tou, m pa konn kilè n ap, ou konnen m gen yon ti travay pou m al fè la, ou konnen. Ke m al fè. Men degaje w non frè m. Degaje w. Anpil respè. Dakò. Ok, dakò. Ya, trè byen. M ale. Fè pridan sou wout la. Pa gen pwoblèm, m ap fè pridan. Ok. Sa w gen, bebe? Cheri, sa w gen?